Moun kapab malad, se nan lespri. E Bondye fè pwovizyon pou w kapab jwenn gerizon. Kòman w jwenn gerizon an? Pa Jezi. Jezi di konsa, Jezi, Labib di, li ba nou lapè avèk Dye. Donk, ou menm ki te dekonekte a atravè Jezi, e pou w rekonekte avèk Bondye, pou w ka jwenn lavi nan lespri ou. Èske n avè m? Dezyèm kote yon moun ka malad, ou ka malad nan nanm. Ou ka malad nan nanm. Gade kisa le psalmiste David di dans le psaume 41, le verset 4. Dans le psaume 41, le verset 4, David dit, Je dis à l'Éternel, aie pitié de moi. Epi li di, Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Guéris mon âme. Pas mon corps, mon âme. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Yon moun ka malad nan lespri paske l dekonekte de Bondye. Yon moun ka malad nan nanm li. Nan nanm li. Lè yon moun malad nan nanm, kisa sa vle di? Sa vle di, ou sonje ke m di w les facultés de l'âme, se panse, ok, entèlèk, emosyon, volonte. Sa vle di gon seri de panse, lè yo vin ak gon seri de panse negatif, vye panse negatif, lè yo vin abite nan tèt ou, se yon fòm de maladi li ye. Gon seri de vye emosyon negatif, lè w abrite yo, lè w ba yo chèz pou yo chita nan nanm ou, lè w ba yo kabann pou yo kouche nan nanm ou, lè w ba yo salon pou resevwa yo nan nanm ou, emosyon negatif sa yo, kisa yo fè? Yo atire maladi de lam. Pa egzanp, ki emosyon? Lè yon moun, pa egzanp, ou genyen jalouzi. Lè w gen jalouzi, jalouzi, ebyen, se yon bagay k ap mennen mal, se yon fòm de maladi de lam. L ap atire maladi nan nanm ou. L ap atire maladi. Lè yon moun gen, pa egzanp, ògèy, ou kwè w pi plis pase tout moun, se yon fòm de maladi. Lè yon moun gen egoyizm, ou wè tèt ou sèlman, ou pa wè lòt moun, se yon maladi de lam. Lè yon moun gen mechanste epi l pran plezi l pou l fè lòt moun mal, moun sa pa malad nan kò, men l malad nan nanm. Lòske yon moun gen jalouzi, depi w gade w yon moun ap avanse, ou vle detwi l, moun sa gen dwa pa malad nan kò, men l malad nan nanm. Lè yon moun gen rankin, li refize padone lòt moun, li gen dwa pa malad nan kò, men l malad nan nanm. E m pral di w yon bagay, chers amis, lè yon moun malad, swa nan lespri li oubyen nan nanm li, anpil fwa, maladi a vin manifeste nan kò l. Ou tande sa m di w la? Lè yon moun malad nan lespri l oubyen lè l malad nan nanm li, to ou ta, l ap manifeste nan kò l. Ban m eksplike w sa. Ou konnen moun ki nan domèn medikal k ap fè rechèch, yo di, ou pa ta janm panse sa, sa se yon bagay. David te viv apeprè 1000 an avan Jezikri. Sa vle di apeprè 3000 ans de cela. 3000 ans de cela, David di, Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. David rekonèt ke moun kapab malad nan nanm. Men ou konnen 3000 ans plus tard, lè syantifik yo ap fè rechèch, syantifik yo, tande sa, moun ki espesyalis nan domèn medikal, yo di 70 pousan maladi ke moun gen nan kò yo, kò yo, se nan nanm yo l sòti. Spesyalis yo gon gwo mo pou sa, yo rele sa maladi psikosomatik. Psycho, le mot psyché en grec signifie l'âme, somatis de somatos ki siyifi kò. Maladi psikosomatik, sela vle di se yon maladi ki sòti nan lam epi k manifeste nan le corps. Pifò maladi nou gen nan kò, sè jou si w tande yon pakèt, tout kote moun gen maladi, ipètansyon, dyabèt, kolestewòl, anpil nan maladi sa yo, yo di w se maladi ki kòmanse dans l'âme d'abord. Moun nan, li gen dwa strese, li pa janm pran repo, li toujou enkyè, l ap fache, l ap fè kòlè, eksetera. Epi finalman, maladi sa yo, yo vin manifeste dans le corps. Men yo pa kòmanse dans le corps, yo kòmanse dans l'âme, epi yo va vin manifeste. Èske n avè m? Ban m ba w yon egzanp. Si w mete yon pil fatra la, anvan w bat je w, fatra sa a, li pral rale tout kalite de vye bèt endezirab. Si w gen yon pil fatra la, l ap rale mouch, l ap rale ravèt, l ap rale sourit. Si gen kochon, l ap rale kochon. Depi w gen fatra, li rale tout kalite de vye bèt endezirab ke w pa vle wè, fatra rale l. Se konsa nan nanm ou tou, lè w gen fatra nan nanm ou. Jalouzi se fatra. Rankin se fatra. La haine se fatra. Mechanste se fatra. Anvi se fatra. Ògèy se fatra. Lè yon moun gen fatra sa yo nan nanm ou, ou pa kite le Saint-Esprit de Dieu netwaye kè pou mete yo deyò, ebyen yo rale tout kalite de vye maladi endezirab vin sou ou. Yon moun gen dwa pa malad nan kò, men l malad dan lam. M sonje nan legliz ke m ap dirije, nan branch ke, nan kanpis Tabernacle de Gloire, Miami, te gen yon ti dam ki te fè yon kansè legliz la. Apeprè manmzèl te ka gen nan ventèn li, m kwè 22, 23 zan. Li te fè yon kansè ke yo rele cervical cancer an anglè, se yon kansè nan utérus. Yo rele cancer du col utérin. Donk li fè yon kansè nan utérus li. Manmzèl te gen apeprè 22 zan, eksetera. M sonje l vin legliz la. Li vin priye pou nou, li di m gen 22 zan, yo gentan di m fè kansè. Li di priye pou nou. Epi mwen, ekip de priyè la avèk mwen menm, nou mete manmzèl sou yon kaye de priyè, kote n ap priye pou li. Nou fè dezan, dezan ap priye pou manmzèl, pou kansè sa. Chak tan l al fè egzamen, kansè la pi rèd. Epi gon jou, m preche yon mesaj sur le pardon. Epi m eksplike yo, gen maladi ki nan kò w, s on bagay ki endezirab ki nan kò w, men se fatra ki nan nanm ou ki rale maladi sa a. E si ou gen ravèt, sourit k ap plede vin anndan kay ou, epi w pa vle sa kontinye, mouch, ravèt, sourit, si w pa vle l kontinye vizite w, se retire pil fatra. Epi manmzèl tande m preche mesaj sa a, m te di gen maladi moun genyen, rankin, rankin ka ba w tout kalite de maladi. Paske Labib di nan Matye chapitre 18, gen yon nonm ki te refize padone, wa a te padone l, epi l pa t vle padone lòt moun, Labib di, wa a di l, livre l o bouwo, livre l o bouwo. Yon bouwo ki sa l fè? Yon bouwo la pou l fè w soufri, li la pou l bat ou, rache zong ou, foure peng nan je w, eksetera. Yon bouwo fè w soufri. Jezi di nan Matye 18, nenpòt moun ki pa padone lòt moun, chatiman w se ke w livre o bouwo. Bouwo sa ka pran tout fòm. Li ka pran fòm pwoblèm ki gen nan maryaj, men li ka pran fòm, tout kalite de fòm, men youn nan fòm ke l ka pran, se fòm maladi k ap fè w soufri. Manmzèl tande m bay, manmzèl tande m preche mesaj la. Epi l te gen moun ke l pa t, li te gen pwoblèm avèk yo. M preche mesaj la an novanm. An novanm, m kwè se te ane, pwobableman, m kwè novanm 2008 konsa. M preche mesaj la. Lè manmzèl fin tande m preche mesaj la, manmzèl pran mwa desanm nan, tout moun li te gen pwoblèm avèk yo nan Miami, l al frape pòt kay yo, al mande yo padon, yo di m, li di m bliye sa, kèlkeswa pwoblèm nou te genyen, bliye sa, m padone w. Li fè tout mwa desanm nan ap fè sa. Sa l pa ka jwenn, li rele an telefòn. An janvye, janvye 2009, 2 mwa pli ta, l al fè egzamen lakay medsen. Yo chache kansè. Yo pa wè kansè. Kansè a disparèt. Sa vle di tout swen m ap plede swen m ap entèsede, Senyè touche, Senyè libere, Senyè pa. Gen moun ou gen dwa priye pou yo pandan lontan, maladi p ap fè yon pa. Sa k fè sa? Paske gen twòp fatra. Sa k pase, manmzèl te malad nan nanm. Sa vle di premye kote l te dwe geri, fò l te geri nan nanm avan l te geri nan kò. Aswè a la, petèt gen moun ki la ki malad nan nanm. Pawòl moun di w, ou pa janm ka bliye. Malonnèt yo fè w. Imilyasyon an piblik moun ba ou. Non epitèt ke yo kole sou do w. Epi w pa janm ka bliye bagay sa yo. Chak tan w panse avè yo, kò w fè w mal. Lè w wè moun nan, kè w sote. Si w nan kondisyon sa a, ou malad nan nanm. Men kite m di w, Labib di Jezi ke n ap sèvi a, li di li vini pou geri, tande, ceux qui ont le cœur brisé. Premye kote Jezi geri, se pa kò, se kè brize li geri. Donk aswè a, si w se yon moun ki la, yon moun brize kè w, petèt yon moun ou te petèt renmen avè l, ou te fè moun nan anpil konfyans, petèt se yon moun ou te marye avè l, epi l vire do l, kite w nan kay la, l pati yon lòt fanm, epi tout bagay sa yo ap fè w mal anndan. Kite m di w yon bagay, gen moun ou padone nan lavi, gen moun ou padone nan lavi. Ou pa padone yo paske yo merite padon non. Ou padone yo pou 2 rezon. Ou padone yo pou Bondye ki nan syèl la. Aprè sa, ou padone yo pou ou menm pou w ka libere. Èske w tande sa m ap di a la? Pou ou menm pou w ka libere. Ti dam sa a, toutotan l pa t padone moun, kansè sa a t ap rete nan kò l. E si l pa t padone moun, kansè sa a te ka tiye l. Lè l padone a, se pa favè l te fè lòt moun non, se pwòp tèt li l te fè yon favè. Aswè a, Jezi ke n ap sèvi a, il est le guérisseur des cœurs brisés. Si w vin la aswè a, ou gen kè brize, ou gen malonèt, ou gen bagay ke yo fè w, ou pa ka bliye, pandan w ap vin jwenn Jezi aswè a, l ap, sa w panse w pa t janm ka padone, Jezi ap fè w padone. Jezi ap fè w padone. Jezi ap fè w padone. Sonje gon dimanch maten, m fin preche nan Tabènak de Glwa, m wè yon ti dam k ap kriye, l ap kriye, l ap kriye devan. Epi m mande l, poukisa w ap kriye? Li di, Pastè Greg, m genyen yon eleman ki te zanmi m, li te gon altèkasyon avèk ti frè m, avèk yon altèkasyon avèk ti frè m. Epi l rale yon revolvè, l fizye ti frè m nan. Li di yo pran misye, yo mete l nan prizon. Men malgre misye nan prizon, m santi l pase, m santi se tchwe pou m ta tchwe misye. Se sèl jan. Men l di se te menm wikenn m te preche mesaj sou le pardon an. Li di m aprè ou fin preche mesaj sou le pardon an, li di pou la premyè fwa m mande pèmisyon, m al nan prizon an, m vizite misye, m di Jezi fè yon bagay nan lavi m, l antre nan prizon an, li di apati dojoundi, menm si w touye frè m nan, m vle fè w konnen ke m padone. Se sèlman Jezi. Gen moun pou n padone l. Se sèlman Jezi ki ka antre nan nanm nou pou l fè sa pou nou. Men Jezi se yon gerisè. Li ka antre nan pwofondè nanm ou, li fè operasyon ke pèsòn pa ka fè. Ou kapab padone. E finalman, e dènyèman, ou kapab malad nan kò. Ou kapab malad nan kò. Jezi non sèlman geri espri, non sèlman l geri nanm, e si w ki la ou gen maladi nan nanm ou, toutalè nou pral rele w tou. W ap gen chans pou w kapab priye paske Jezi ap geri w. E finalman gen gerizon nan kò. Gerizon nan kò. Jezi ke m ap sèvi a. M renmen sòm nan, Sòm 103. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Car c'est lui qui pardonne toutes mes iniquités et qui guérit quelque maladie. Qui guérit? Hein? Qui guérit les migraines? Hein? Qui guérit les migraines? Qui guérit les petites maladies? Hein? Qui guérit qui ça? Toutes les maladies. Pa gen maladi k twòp pou Jezi. Tande sa, m pral di yon bagay ki fò la. Tout moun k ap tande m la. maladi kounye a ke lèzòm geri, men gon jou yo te enkirab. Se pa sa? Lè yon moun te fè tifoyid, lè yon moun te fè nemoni, lè yon moun te fè yon bagay, eksetera. Gon pakèt maladi kounye a, lafyèv jòn, diferan, eksetera. Gon pakèt maladi kounye a, ou ka ba moun yon senp ti medikaman, eksetera. Men gon jou l te enkirab, wi. Sa k fè yo te rele l enkirab? Paske lèzòm potko dekouvri kòman pou kapab geri l. Si lèzòm kapab fè maladi enkirab vin kirab, alevwa Letènèl dèzame ke m ap sèvi nan syèl la, pa gen maladi ki enkirab pou li. Si w konprann sa m di a, di glwa! Non! Pa gen maladi ki enkirab. Pa gen maladi ki enkirab. Labib di isi, qu'il soit fait selon ta foi. Si yo di w li enkirab epi w kwè li enkirab, ebyen l ap vin enkirab vre paske konsa w kwè. Men si w kwè ke Bondye m nan pa gen anyen ke l pa ka fè, menm maladi ki pli enkirab la, Bondye kapab geri l. M te tande temwanyaj yon fwa yon predikatè pandan m ap tèmine. Paske Bondye pa nou an non sèlman li kapab geri maladi enkirab, men Bondye n ap sèvi a, li konn fè mirak restoratè e l konn fè mirak kreyatè. Mirak restoratè, se lòske men an pa t fonksyone byen, epi Jezi fè l fonksyone. Se lè pye a pa t fonksyone byen, epi Jezi fè l fonksyone. Se lè poumon an pa t ap respire byen, epi l fè poumon an fonksyone. Sa rele yon mirak restoratè. Labib di konsa, gen yon nonm ki te rele Bartime, nan Mak chapitre 10, pandan Jezi ap pase a Jerizalèm, epi l di, Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Jésus dit, que veux-tu? Li di, que je recouvre la vue. Que je recouvre la vue. Remake ki vèb li itilize. Le verbe recouvrer. Recouvre, que je recouvre la vue, que je recouvrer signifie reprendre ce qu'on avait perdu. Que je recouvre la vue, fè m wè ankò. Sa vle di Bartime te konn wè. Men gon jou li pèdi vi, li te pèdi vizyon. Epi kounye a, Jezi restore vizyon an. Epi Jezi fè l wè. Sa rele yon mirak restoratè. E si w la aswè a, men w p ap mache byen, poumon w p ap mache byen, pye w p ap mache byen, je w p ap mache byen, lestomak ou p ap mache byen. Tande sa, ou konn wè lè w al lakay doktè, ou konn wè lè w al lakay mekanisyen, nenpòt mekanisyen, si l se yon bon mekanisyen, l ap gen tout kalite de, kòman rele sa? L ap gen tout kalite de pyès de rechanj. Ou tande sa m di w la? Ou tande pyès, si w bezwen yon mòflè, l gen mòflè de rechanj. Ou tande sa m di w la? Si w gen batri, l gen batri de rechanj. Nou tande sa m ap di w la? Si w bezwen altènatè, gen altènatè de rechanj. Kite m di w konsa, ebyen si lèzòm yo kapab gen pyès de rechanj, m ta renmen konnen Bondye ki kreye w la, Bondye ki kreye kè w la, Bondye ki kreye fwa w la, Bondye ki kreye lestomak ou a, li gen pyès de rechanj pou ou nan syèl la. Si kè w pa bon, Jezi gen pyès de rechanj. Si fwa w pa bon, Jezi gen pyès de rechanj. Si poumon w pa bon aswè a, Jezi gen pyès de rechanj. Kèlkeswa kote w ye aswè a, ou menm ki malad, Bondye vle geri w aswè a. Oh, m gentan santi onksyon de gerizon Bondye nan plas la. M gentan santi onksyon de gerizon Bondye nan plas la. Avan m priye pou moun ki la, k ap resevwa gerizon fizik, m vle priye pou de lòt kategori avan, moun ki vle resevwa gerizon nan lespri e gerizon nan nanm. Kèlkeswa kote w ye a, moun, premye apèl, premye, ban m fè premye kategori, premye kategori a, moun ki bezwen resevwa gerizon nan lespri, ou menm ki nan sal la la, ki poko janm bay Jezi lavi w, ou ta renmen bay Jezi lavi w pou la premyè fwa, avan m fè priyè pou gerizon pou kò, avan m fè priyè pou gerizon pou nanm, gerizon pou kò, m vle fè premye priyè de gerizon sa pou moun sa ki la. Si w la ou poko janm bay Jezi lavi w, oubyen a yon moman done ou te bay Jezi lavi w, epi w te retire w sou chemen an, ou menm ki dekonekte de Bondye, si w dekonekte paske w potko janm konekte, oubyen w dekonekte men w dekonekte, aswè a se sware pa w. Si w poko janm bay Jezi lavi w, jeune homme, c'est votre soirée. Si w poko janm bay Jezi lavi w, jeune fille, c'est votre soirée. Margaret, kèlkeswa non w, kèlkeswa sa w rele a, se sware w aswè a. Petèt ou ka di, m va fè l semèn pwochèn, m va fè l demen. Non! La Bible dit, aujourd'hui, ce soir, aujourd'hui, c'est le jour du salut. Si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. Mwen vle fè apèl a tout moun ki la, ki poko janm bay Jezi lavi yo, ki ta renmen bay Jezi lavi yo pou la premyè fwa, oubyen ki ta renmen retounen nan plas yo. M ap mande tout moun bese tèt yo pou yon moman, o non de Jezi. Si w nan sal sa, ou ta renmen ba Jezi lavi w pou la premyè fwa, oubyen ou ta renmen retounen nan plas ou, avan m fè lòt priyè pou lòt moun, mwen vle priye pou ou. Avan m fè lòt priyè pou lòt moun, mwen vle priye pou ou. Pandan tout tèt bese, kèlkeswa kote w ye a, ou ta renmen ba Jezi lavi w pou la premyè fwa, oubyen petèt yon moman ou te konvèti men w kite wout levanjil la, ou di se lè pou m rekonekte ak Bondye. Kote w ye nan sal la, m vle priye pou ou. Donk ou menm ki ta renmen priyè sa, kèlkeswa kote w ye a, leve men w kounye a. M vle priye pou ou. Leve men w byen wo. M renmen sa. Leve men w byen wo. M renmen sa. M renmen sa. M renmen sa. Leve men w byen wo. M renmen sa. Leve yo nan tout sal la. M renmen sa. Leve men w. M wè pa dèyè a. M wè pa dèyè a. M wè sou kote a. Men sa m pral mande w rapidman. Nou pa gen anpil tan avèk nou. Kèlkeswa kote w ye a, ou menm ki dèyè a, nan mitan, eksetera. Kèlkeswa kote w ye, avanse devan vin jwenn mwen. O non de Jezi. Avanse kounye a. Avanse, avanse. Ba Bondye aplodisman pandan y ap vini. Gade sa Bondye ap fè, gade sa Bondye ap fè. Gade moun k ap vin rekonekte ak syèl la. Avanse, jèn òm, jèn fanm. Oh, avanse, avanse. Vin jwenn doktè a, vin jwenn medsen an pa ekselans la, vin jwenn Jezi. Oh, gad sa Bondye ap fè nan sal la. Ba Bondye aplodisman. Y ap vini du nord au sud, de l'est à l'ouest. Gade yon mwason dam. Gade yon mwason dam. Gade yon mwason dam. Vini, chak moun ki plen peche. Kris gen mizèrikòd. Li di li va ba ou lapè. L ap met kè ou an òd. Gade jèn gason k ap ba Jezi lavi yo. Gade jèn fi k ap bay Jezi lavi yo. Ou menm k ap gade m lakay ou, ou menm k ap gade m lakay ou, ki ta renmen bay Jezi lavi ou, ou menm ki nan zòn nan, kote w ye lakay ou a, sòti sou balkon an, desann, vin jwenn mwen. Gade yon mwason dòm, gade yon mwason dam, gade yon mwason dam. Jèn òm, avanse, avanse, avanse. O, avanse, gade sa Bondye ap fè. Amen. Leve men w di, Alelouya! Kontinye bat men w pou Jezi. Gade sa Bondye ap fè. Bondye, gade, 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 gade yo k ap avanse. Gade yo k ap avanse. Avanse yon ti peu plis sou kote. Alelouya. Kris gen mizè. Gade sa Bondye ap fè. Gade sa Bondye ap fè. Gade sa Bondye ap fè. Li di li va ba ou. Li va ba ou. Gade sa Bondye lame. Kè ou an òd. Di vini chak moun ki plen peche. Chak moun ki plen peche, ki plen. Kris gen mizè, mizèrikòd. Li di li va ba ou lapè. Li va ba ou lapè, lapè. Leve men w di sèlman pou mwen li ye. Sè, konseye de priyè. Nou bezwen plis konseye de priyè. Ou pase plis konseye de priyè. Fè, fè, konseye de priyè, mache. Nou bezwen plis konseye de priyè rapidman. Konseye de priyè yo avanse rapidman pou yo ka ranpli enfòmasyon. Avanse rapid, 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 rapid. Paske Kris, paske Kris te vèse, vèse san li. Ki gran. Tande, m pral fè priyè avèk tout moun sa yo ki vin devan. Aprè sa, m pral mande yo pou yo al sou kote, y ap ranpli. M pral mande w, lè m fin priye avè w, ou pral sou kote pou w kapab ranpli tout enfòmasyon yo, paske nou vle rete an kontak avèk ou. Men kounye a, rapidman, paske m vle fè lòt priyè ke nou gen nan sal la la a. Tout moun ki la, gade m pou yon moman. Aksepte Jezi, se desizyon ki plis senp ki genyen, men l ap chanje lavi w ajamè. Premyèman, ou bezwen rann ou kont ou se yon pechè. Labib di, tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Dezyèmman, ou bezwen konnen ke Jezi vin mouri pou ou. Nou tout gade m. Jezi vin mouri pou ou. Labib di, paske Bondye tèlman renmen w, li tèlman renmen w, li tèlman renmen w, li tèlman renmen w, ke l bay sèl Pitit li, Jezi, vin mouri pou ou. E nenpòt moun ki kwè l va gen lavi etènèl. Twazyèmman, ou bezwen konfese l ak bouch ou. Labib di, si w konfese ak bouch ou e kwè nan kè ke Bondye resisite Jezi dantre lèmò, w ap sove. Donk, priyè sa se yon priyè pou mande Jezi pou antre nan lavi w. L ap rantre nan lavi w, l ap chanje w. Menm jan l te chanje lavi m lè m te gen 15 an. Donk, repete pawòl sa yo avè m. Kongregasyon, annou ede yo pandan y ap repete pawòl sa yo pou bay Jezi lavi yo. Repete avè m. Di, Senyè Jezi, mwen remèsye w paske w pale a kè mwen. Mwen rann mwen kont ke m se yon pechè. Mwen fè sa ki pa bon nan zye w. Men pawòl ou di ke w voye pitit ou, Jezi, vin mouri pou mwen. Jezi, nan minit sa a, mwen ba w lavi mwen. Pran l, fè sa w vle avè l. Ekri non mwen nan livre de vie a pou l pa janm efase ankò. Ranpli mwen e sele mwen avèk Sentespri w. Itilize mwen kòm yon enstriman pour la gloire de ton nom. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Félicitations. Bienvenue dans le royaume de Dieu. Tande. M ap ba w twa konsèy k ap ede w nan lavi kretyèn ou. Premyèman, pale avèk Bondye chak jou. Menm si w pa wè l, li gen zòrèy pou tande. Pale avè l chak jou, l ap reponn ou. Dezyèmman, li yon vèsè Labib chak jou. Yon vèsè biblik chak jou. Menm si e nan telefòn ou, chache yon vèsè, li l, epi sa ap pèmèt ke w grandi. Twazyèmman, vin legliz chak semèn. Plas sa a, apati de dimanch, inogirasyon l ap fèt. Se yon kote ou kapab vin legliz chak dimanch. Sanktyè la dèyè nou la a. Ou ka vin legliz chak dimanch. Pandan w ap tande pawòl Bondye, w ap grandi nan Bondye, w ap konnen Bondye, epi lavi w ap transfòme ajamè. Lè twonpèt la sonnen, se pou m wè nou tout nan syèl la. O non de Jezi. Amèn. Sa m pral mande w pou fè, m pral mande w pou w al sou kote, pou w kapab ranpli tout enfòmasyon yo. Epi lè nou kontakte w, nou voye tèks ba w, nou rele pa telefòn, reponn nou, paske nou vle akonpanye w pou w kapab kontinye grandi nan Bondye. Donk, annik al jis sou kote a la, epi w ap kontinye ranpli enfòmasyon yo o non de Jezi. Bay Bondye aplodisman pou mwason dam sa. Pa al chita nan plas ou, ale sou kote a, sou moun sa yo, ale sou.